si bouch mwen fò l fèmen, m pa gen dwa pale. Bon mwen menm, m ap di nou sa fanatik yo, mwen m pito kite biznis la mwen. M pito kite l. Paske m p ap kite moun vin fè m lalwa e m p ap bese tèt devan ti sousou, ti vòlè, ti grangou. E se sa k fè m sa m ye jodi a la. Ok? Ak tout respè ke m dwe nou, tout respè ke m gen pou nou, tout fanatik, tout moun ki renmen m, tout moun k ap gade m, tout moun k ap sipòte m, m p ap janm bese tèt devan ti grangou, ti sousou. Carel Pèd, ou s on ti grangou. Ban m fè w plezi, m ap pede rele w pa non Carelita. Ou s on ti grangou, on ti visye. E biznis lan dekouvri w, yo konnen w, e m ekspoze w aswè a. Ok? Kòb ou gen nan men w pou w fè travay w ap fè a la, m swete ke ti kòb sa pa, ou pa gentan manje l deja, paske m wè bagay yo pa fin twò bon pou ou. Ok, paske jodi a la, bagay yo pa menm jan pou ou ankò. Jodi a la, tout lòt moun ap fè sa w te konn fè yo, yo fè yo pi byen pase w. Jodi a la, yo pa voye rele w ankò. Se lòt moun k ap mache fè live nan bal, se lòt moun k ap fonksyone, lòt moun k ap mache. Dayè pou sa w te fache dèske m te di Dadou nan mizik mwen an. E te ki te fè w te fristre a wi. Paske w konnen ke nèg yo ap mache sou ou. Jodi a lè w fristre, w fristre, sèl kote w chita se nan space, nan Twitter. E lè w fò kounye a la, chita nan Twitter. A Twitter a rapòte w, yon goud li pa rapòte w, chita voye monte, pale tenten. E nan, e lè w rive wi Carel, nan Twitter wi. Carelita Twitter wi, e konsa w rele w wi kounye a. Ah, ou dwe santi w byen la jodi a la, hein. M fè ap pale de ou, Carelita. M swete w al byen dòmi aswè a la. Al byen dòmi. Paske ke moun pa rele m vin pale m, moun vin di m kisa pou m fè. M pa t konnen. E Carel Pèd la li menm, you know what, Carel Pèd, fuck you man, you nothing man. Ok? Epi lè w wè m tou vin devan m vin pale kaka nan figi m, kòm ou gen grenn nan bouda w. Antouka, one love nan studio.